Voye byè sou yo tou. Voye byè sou yo. Paske mwen, m rive yon moman, m pa ret atè menm. Non, oh, anlè, oh. Anlè ou rete atè. Plezi sa, plezi sa, m t ap chache l, m vin jwenn li pou m kite l ale. Monchè. M nik debouche byè. Oh. Bay anlè nèt. Voye anlè nèt. Gon moman mwen m pa wè slider anlè, atè menm non, anlè slider rete wi. Epi medam yo menm ap met chalè menm. Men granmoun nou te wè bò pwogram nan yè swa wi. Oh, gade granmoun nan wè menm. Toujou ak ti chemiz wouj sa wi menn. Wi, m ap fè l fache jodi a la. On pral di malfektè toujou ak chemiz wouj. M ap fè l fache. Bè! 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 Kòman misye fache la? L fache. Bè! Bè! Manman w? Mwen granmoun nan ap ekri menm. L ap ekri la mesye. Granmoun nan e nòt l ap pran. Wi, wi. Li gen nòt li. M pa konnen mèt de granmoun nan frè. Non, menm, menm, pa mande pou mwen. Pè, pè, eskize m. Bonswa, tonton. Kòman w ye? Pè. Tonton, tonton, m pale, tonton. Ey! Eskize m, pè, eskize m. Eskize m. Lage ponyèt an m. Tonton. Lage ponyèt an m. Eskize m, pè. E pa avè nou te ye non, tonton. E pa avè nou te ye non, pè. Pè, e pa avè nou te ye non. Gade, ou wè mwen menm, m pa janm nan rans a ti vagabon. Non, e pa avè nou te ye, pè, e pa avè nou. Gade, gade, sa m ka di nou, kouche lakay nou, ret tann. Non, non, pè a, vini, vini. Lage mwen, lage mwen. Pè a, m ap mande w padon. Gade. Gade. Ok, lage m ap di nou yon dènye bagay. Lache mwen. Lache mwen. Sa m ka di nou. Silteplè, pè a. E pa avè nou te ye non. Ki timoun nou ye? E timoun madan Seboudi yo, wi. Madan Seboudi? Wi. Menm la fanmi Flixi yo? Wi. Gade, ou konn sa m ka di nou? Rete andidan an, mete zòrye anba tèt an nou, epi di manman nou prepare lajan, epi lanmò parèt. Non, pè a, ou menm, mwen menm, men kòman w di fè mwen menm, kòman w fè di mwen? Pè a, pè a. Hehehey ti mesye sak gen la Nou menm fanm ap di leve sou mwen eben nou jwenn bout medam yo ok avèk banm pran souf ou menm fanm te konn ap di leve sou mwen eben kounya gasonm zafè bann nan se zafè paw li ye kounya se poz yo pral mande w avèk banm pran souf kraze koko pa gen plenyen banm pran souf se yon pwodwi natirèl ki pèmèt ou dire sou fi anben mesye nou jwenn pa nou an sa nap fè lage kòk nou nan konba. Ou menm ki ta renmen jwenn pwodwi sa rele nan 06 94 96 81 30 konsa wap jwenn pwodwi paw la madanm ou pap plenyen.